Amèn. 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 Ce n'est pas superflu si nou priye ankò maten an, pou nou mande pou depoze yon bagay tou nèf nan kè chak moun. Senyè, fè yon bagay tou nèf. Sa k bezwen direksyon, ba yo direksyon. Gide sa k bezwen pou gide yo. Touche sa k bezwen touche de ou. On sèl mo de ou sifi. On sèl mo sifi. Maten di yon mo pou chak moun. Ke nou soti satire, edifye. O non de Jezi. Amèn. Donk, ankò nou kontan wè jodi a se dimanch. Se yon lòt privilèj nou gen pou nou nan la prezans de Dye. E chak fwa nou vin la, m pa konn pou ou menm, men chak fwa m wè w, mwen menm m kontan. Lè m wè w ankò an bòn sante, lè m wè w ankò ka sèvi Bondye, lè m wè ankò ou toujou an plèn fòm kwa. Donk, nou rann aksyon de gras a Dye pou sa. Ann ale nan pawòl la. Ann ale nan L'Épître aux Hébreux. Amèn. Nou prale nan Ebre, chapitre 4. Ebre, chapitre 4. Ebre, chapitre 4. Gen yon bagay souvan, gen kèk bagay ou ka petèt pa konprann, men nan pran anyen Bondye fè pou granmesi. Bondye pa travay jan nou travay, li pa fonksyone jan nou fonksyone. Donk, pa gen absoliman ryen, pa gen anyen Bondye fè ki fè pou granmesi. Amèn. Èske ou vle kanpe? Kote gwo timoun yo te la, hein? Gwo timoun yo. Ah bon? Yo ka tande levanjil. Amèn. Amèn. Yo tande levanjil. Yo ka tande. Yo ka tande. Kote yo? Chache yo. Ebre chapitre 4, le verset 1er et 2. Amen. Hébreux chapitre 4. Hebrew chapter 4, verses 1 and 2. So if you have English version, I invite you to read with me. If you have French version, I invite you to read. If you have Creole version, I invite you to read. Whatever version you have, I invite you to read with me. Hebrews chapter 4, verses 1 and 2. Hébreux chapitre 4, les versets 1er et 2. E m vle tande w ap li. M vle tande w ap li pawòl la. Amen. An nou li ansanm. 1, 2, 3, on y va. Craignons donc, tandis que la promesse d'entrer dans son repos subsiste encore, qu'aucun de vous ne paraisse être venu trop tard. Car cette bonne nouvelle nous a été annoncée aussi bien qu'à eux. Mais la parole qui leur fut adressée ne leur servit de rien, parce qu'elle ne trouva pas de la foi chez ceux qui l'entendirent. Amen. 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 Mèsi, nou mèt chita. Hébreux chapitre 4, les versets 1er et 2. M ta vle yon moun vin li l an anglè pou mwen, wi. Hey, one of you come up here. Yeah, you. Yeah, you. You. Therefore, since the promise of entering his rest still stands, let us be careful that none of you be found having fallen short of it. For we also have had the gospel preached to us, just as they did. But the message they heard was of no value to them, because those who heard it did not combine it with faith. Amen. Amen. Antanke kretyen, Bondye ekipe nou. Bondye ekipe nou pou nou mennen yon vi erez, yon vi de viktwa, pa sèlman yon vi de viktwa, yon vi de reyèl viktwa, pou nou mache de viktwa an viktwa. Gen de bagay ke nou bezwen pou vi kretyèn nou solid e ekilibre. Nou bezwen la parole de Dieu e nou bezwen l'Esprit de Dieu. De bagay, pa plis. La parole de Dieu et l'Esprit de Dieu. E nou gen tou lè de. Kisa nou bezwen? La parole de Dieu et l'Esprit de Dieu. Men mentnan, avèk la parole de Dieu et l'Esprit de Dieu, kounye a nou gen ekilib. E nou ka mennen vi kretyèn nou, vi viktoryez, pandan nou ankò nan kò sa, pandan nou sou latè. Men sepandan, la parole de Dieu, gon bagay ke mwen, ke m dwe fè avè l. Gon bagay ke ou, ou dwe fè avè l. Bondye p ap fè l pou nou, Sentespri p ap fè l pou nou, menm Bondye p ap voye zanj vin fè l pou nou. Se nou ki dwe fè l. E si n pa fè l, la parole de Dieu p ap itil nou anyen non plis. Nou soti nan Ebre chapitre 4 vèsè premye e 2. Li di, les enfants d'Israël, yo te resevwa la parole de Dieu, men sepandan, pawòl la pa t itil yo anyen. E Labib bay rezon an, se paske yo pa t mikse la parole de Dieu avèk fwa yo. Vèsyon anglèz la sot ba li byen. Yo pa t melanje, yo pa t mikse fwa yo avèk pawòl la. Nou pale un peu de sa deja. Men maten an, n ap wè si nou ka eseye antre un petit peu plus profond. Pli pwofon, paske m ba w garanti, hey, m ba w garanti sa avan menm nou di sa n ap di a. M ba w garanti sa. Sa k ap di maten an, si w ta gen plim pran nòt. Sa, depi w fè li, depi w mete l an aplikasyon, l ap chanje vi w kategorikman. Nou tande sa m di a? L ap chanje, m ba w garanti sa, l ap chanje vi w kategorikman. Paske la parole de Dieu se pi gwo zouti ke nou ka genyen pou nou fonksyone sou latè antanke kretyen. Men poukisa m di se pi gwo zouti ke nou ka genyen pou nou fonksyone sou latè? Paske pawòl, kòm nou toujou di w, pawòl gon pwisans kreyatris. Pawòl ka kreye, pawòl ka detwi. Non sèlman sa, Bondye pwouve sa, paske kòman Bondye relache pwisans li, Bondye relache pwisans li pa lapawòl. Tande byen, Bondye relache pwisans li pa lapawòl. Bondye fonksyone avèk pawòl li. Labib di nan Ebre chapitre 11, le verset 3, C'est par la foi que nous reconnaissons que l'univers a été formé par la parole de Dieu. By faith, we understand that the universe was framed by the word of God. E nou ka konprann paske Labib di nan Jenèz chapitre premye, au commencement, Dieu créa l'univers. Kòman l kreye linivè? Par sa parole. Mentnan, nou ka konprann mentnan ke la pawòl se yon fòs, se yon pwisans ki ka kreye, e Labib pwouve l. Not only word can create, word can destroy. Amen. Amen. And word is the parent force behind me, behind you, and behind everything. Mentnan, si pawòl ka kreye, pawòl ka detwi, e pawòl se fòs motris ki gen dèyè tout bagay. Peze pawòl nou byen, sa n ap di. Sa w di, ou vle, dwe panse anvan w di nenpòt kwa ke se swa. E m ta vle w konprann ke la parole de Dieu gon pòte etènèl. La parole de Dieu éternelle. Lè m di la parole de Dieu éternelle, sa vle di pa la, lè Bondye pale, depi lè l te pwononse pawòl la, pawòl la ap gen efè pou tout letènite. 2000 an pase, si Bondye te pwononse yon pawòl, jodi a pawòl la gen toujou menm pwisans lan. Depi lè Bondye t ap kreye linivè, Bondye pale, e menm pawòl sa yo gen toujou menm pwisans. Bib sa ki ekri, ki kenbe nan men w lan la, De la Genèse à l'Apocalypse, c'est la parole de Dieu. E pawòl sa toujou genyen menm pwisans, men sepandan, li ka pa itil ou anyen, paske si w pa mete fwa nan li. Osi senp ke sa. Osi senp ke sa. Se yon bagay ki ase etonan. Les enfants d'Israël, yo resevwa la parole de Dieu, men pawòl la pa sèvi yo de ryen. Pawòl la pa sèvi yo anyen. Labib di poukisa? Paske yo pa konbine, yo pa konbine la parole de Dieu avec la foi. Donk mentnan, Kòman nou ka fonksyone pou sa k rive lèzanfan Dizrayèl, sa k te rive lèzanfan Dizrayèl, pou l pa rive ni mwen, ni ou? Paske le plan de Dieu pou lèzanfan Dizrayèl, se te pou yo soti ann Ejip, pou yo antre dan la tè pwomiz. Men malerezman, sa pa t rive konsa. Poukisa? Paske yo mouri pa dè milye nan dezè la. Poukisa? Paske pawòl la ki te anonse a yo a pa t jwenn lafwa nan yo. Konbyen moun la konn di, ki konn tande pale, menm si w pa konnen, li konn sa tande pale de dinamit? Konbyen moun ki tande pale de dinamit? Nou tout byen si. Right? Guys, have you heard about dynamite? Dinamit se yon bagay ekstraòdinè. An matyè de konstriksyon woutyè, enjenyè k ap fè wout yo, yo itilize dinamit lè vin gon kote ki difisil pou yo fè wout la pase. Ke se tinèl yo vle yo vle pèse, yo bezwen itilize dinamit. Men dinamit lan nan li menm, malgre son pwisans, men l pa ka travay pou kò l. Swiv byen kote m prale. Dinamit lan son pwisans, pa vre? Men sepandan, dinamit lan pa ka fè anyen pou kò l e pou garanti. Ann di sal sa ta plen dinamit. Moun ta di, wou! West Palm Beach ka eksploze. On jou ou on lòt. Men m pral di w, si w pa pran on fason alimèt, ou met dife nan dinamit lan, dinamit lan p ap janm ka fè anyen. Nou dakò, wi? Dinamit lan se yon danje li ye pou kò l, men si w pa itilize dife pou w mele l avèk dinamit lan, li p ap janm ka eksploze. Alright. Nou konprann sa, pa vre? Men mentnan, c'est de même pour la parole de Dieu. La parole de Dieu, depi l te soti nan bouch Bondye, li toujou gen menm pwisans lan, menm si te gen 50 milyon dane, jou l te soti nan bouch Bondye a, li toujou gen menm pwisans lan. Men sepandan, sa k pou fè l operant, sa k pou fè l travay vrèman, se fwa w. Fwa w se tankou se dife a ou met nan dinamit lan. Sa sonnen byen pou ou? Donk, Bondye ap veye sou pawòl li. Depi Bondye fin di yon pawòl, Bondye ap veye sou pawòl li pou l fè egzakteman sa l di a. M ta vle w tounen pito dans le psaume 89, le verset 34 à 36. Psalm 89, verses 34 through 36. Psalm 89. Psaume 89, les versets 34 à 36. Èske w rive ladan l? Psaume 89. 34 à 36, vwala. Èske nou vle li avè m? Ann ale, 1, 2, 3. Mais je ne lui retirerai point ma bonté. Je ne trahirai pas ma fidélité. Je ne volerai point mon alliance, et je ne changerai pas ce qui est sorti de mes lèvres. J'ai juré une fois par ma sainteté. Epi l kontinye pou l di, mentirai-je à David? Amen. Bondye vle di, lè l pale, pawòl li se yon alyans. Se yon alyans ke l pa ka vyole. E Bondye di, li sèmante pa sentete li, ke l p ap chanje sa sot nan bouch li. Sa di pawòl sa ki ekri nan mo lan, e, kite m raple w sa ankò. Nou di ke La Bible, la parole de Dieu, sa k nan mo lan, nou di, ce sont les pensées de Dieu écrites sur des feuilles de papier. Yo enprime l pou ou, pou l ka nan men ou, pou w li li, men li pa natirèl. La parole de Dieu, li surnaturèl. The word of God is supernatural. The Bible is the word of God. The word of God is supernatural. The Bible is the thought. The thoughts of God written on pages. But it's not natural. It's supernatural. It's supernatural. John chapter 6 verse 63 proves that. Dans Jean chapitre 6 verset 63, Jésus dit, la chair ne sert de rien, mais c'est l'esprit qui vivifie. Et dit, les paroles que je vous ai dites sont esprit et vie. La parole de Dieu, c'est esprit. Se sa k ka dire pou tout letènite. Amen. Men mentnan, Bondye di l kanpe dèyè pawòl li, se sa nou sot li nan le psaume 89. Bondye di l kanpe dèyè pawòl li pou l egzakteman fè sa l di a. Men sepandan, si w pa met fwa ladan l, li pa ka travay. Èske w poze tèt ou kesyon, ann di pran pa egzanp, dans le désert, kote Jezi te tante? Chak sa ke vin ak tantasyon an, kisa Jezi. Pawòl. Kisa l itilize? Lapawòl. Men mentnan, pawòl ke l itilize a, ki bò l pran l? Ansyen Testaman. Se la parole de Dieu. Li quote la parole de Dieu. Men, kesyon m ta poze tèt mwen, men poukisa Jezi oblije, li pa, ok, antanke Dye, 100% òm, 100% Dye, li te ka sèlman di yon pawòl epi Satan evanouyi. Men sepandan, li itilize lapawòl. Poukisa? Paske pawòl la gen toujou menm pwisans. E lòt bagay m ap di w, met anfaz sou sa. Ou bezwen mete fwa w nan pawòl la. E lè pawòl la sot nan bouch ou, plen de fwa, se tankou lè l te soti tou nèf nan bouch Bondye. Ou tande sa m di a? Lè pawòl la sot nan bouch ou, mele avèk fwa ou, plen de fwa. Depi w pwononse pawòl la, m pa bezwen konn si w nwa, si w blan. M pa bezwen konnen si w se yon entèlektyèl rafine oubyen si w se iletre. Men depi w gen fwa nan la parole de Dieu, ou pwononse la parole de Dieu, menm dega l te ka fè lè l sot nan bouch Bondye a, l ap fè menm dega lè l sot nan bouch ou. Amen. Amen. Yes. Sèl sa l reklame, ou mele pawòl la avèk fwa ou. Amen. Amen. Ou konbine fwa w a pawòl la. Ok, m ap repete yon bagay m toujou repete. The word of God wasn't designed for your mind. The word of God wasn't designed for your mind, but for your spirit. La parole de Dieu pa t deziye pou entèlèk ou, men pou lespri ou. Paske entèlèk ou pa ka sezi pòte pawòl Bondye. Poukisa? Paske se espri. Pawòl la se espri. Pawòl la se espri. Entèlèk ou pa ka sezi pòte la parole de Dieu. Ou pa ka resevwa la révélation de la parole de Dieu nan entèlèk ou. Ou resevwa la révélation de la parole de Dieu au niveau de l'esprit. E m pral di yon bagay ki ase enteresan. Sou planèt tè la, se mwen avè w sèlman, mwen avè w sèlman ki kalifye pou n resevwa la révélation de la parole de Dieu. Amen. Tande byen sa m di a wi. Se mwen, non, ok. M pa sèlman di sou planèt tè la. Dans l'univers. Dans l'univers. Se mwen avè w ki kalifye. Zanj yo pa kalifye pou resevwa revelasyon de la parole de Dieu. Satan li menm pa kalifye pou l resevwa revelasyon de la parole de Dieu. Paske l pa fèt pou li pou l resevwa revelasyon de la parole de Dieu. Se sa fè nou toujou fè diferans pou ou entre la connaissance des sens et la connaissance révélée. La connaissance des sens, tout moun kalifye pou resevwa la connaissance des sens. Men sepandan, se mwen avè w sèlman ki kalifye pou resevwa la révélation de la parole de Dieu. E m sonje m te di nou sa kèlke dimanch pase, lè m gade kèk fwa onksyon strong legliz la enpoze moun lèmen, moun tonbe anba onksyon, enpoze moun lèmen dimanch apre dimanch oubyen lendi apre lendi, epi ondirè sa pa al pli lwen. M al nan lapriyè konsa, m mande Bondye, men sa k ap pase konsa? M mande Bondye sa k ap pase, paske Moun yo resevwa, m bay yo resevwa. Men sa k pase ki fè moun yo pa ka kenbe? Sa k fè yo pa grandi? Sa k fè yo pa devlope? Epi m di Bondye te di m, m ap chache pou m fè pou moun yo sa pawòl li sèlman ka fè. Ou la pa vre? M ap eseye fòse mwen pou m fè pou yo sa sèlman pawòl li ka fè. M konprann sa l di m nan. Paske si w gen konesans de pawòl la, si tankou se yon enjeksyon m fè pou a pawòl la, li rete nan sistèm ou. Ou ka al kote w vle avè l, ou ka fè fas a nenpòt sikonstans avè l, nenpòt sitiyasyon ou ka fè fas avè l, paske pawòl la andedan w. Men sa m ba ou a se mwen k sot nan mwen m ba ou, men se pa nan ou l ye. Ou wè diferans lan? Mentnan, la parole de Dieu, li ase enpòtan pou nou konnen la parole de Dieu. E kite m di w, se pa pou konnen l entèlektyèlman. Wi, li bon pou l nan tèt ou, men se pa la, li pa rete la. Èske w pa janm poze tèt ou kesyon? Kèk gwo nèg ki wo plase, alò sosyalman, nan mond evanjelik la, wo plase, gen nèg ki ka ekri tòm an grèk, nèg yo ekri, oubyen nèg la konn grèk byen, li konn ebre byen. Men sepandan, vi yo a vid, paske yo gen pawòl la nan entèlèk yo, yo pa gen nan kè yo. Ò, Bondye pa enpresyone pa sa w gen nan tèt ou. Men Bondye enpresyone nan sa w gen nan kè w. E sa k fè David di, Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Si pawòl la se nan tèt ou li ye, w ap woule nan labou. Men si l nan kè w, se diferan. Nou la pa vre? Bondye di, m p ap retire pawòl ki sot nan bouch mwen, m p ap revoke sa menm, m p ap repanti de sa menm. Sèlman m ap tann yon moun ki konbine fwa li a pawòl la epi pou m fè yon eksplozyon pou li. Menm jan dinamit lan, lè w met pas alimèt la, ou kole dife la ladan l, beng eksplozyon fèt. Men m ba w garanti, dinamit la mèt gen tout pisans sa a, ou mèt kite l la ane apre ane apre ane, li p ap janmen fè anyen. Jiskaske gon moun ki hardi ase, ki bold enough pou pase yon alimèt, pou kole l nan dinamit lan. E se sa Bondye ap chèche. La parole de Dieu, se tankou se yon dinamit. Men sepandan, ki moun ki dakò konbine fwa li a pawòl la? E kòm m toujou di nou, plan Bondye pou nou, se pa pou l ban nou lajan, plan Bondye pou nou, se pa pou l ban nou ni bèl kay, ni maryaj, ni anpil bèl bagay. Non, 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 mil fwa non. Men plan Bondye pou nou se pou l ba pou nou gen pawòl li nan lespri nou. Mentnan, depi la parole de Dieu nan lespri w, kounye a ou se yon danje k ap mache. E Satan konn sa. E se sa fè li mete distraksyon. Konbyen moun ou konn byen vivan, ou bay blag, ou gade tele, tout bagay ok. Kon ou pran Bib la dòmi pran w. Hey, can I have a witness? Kon ou pran Bib la, dòmi pran w. Ou santi tèt ou lou, manm ou kraze, ou di, ou di, ou di, pito m fè yon ti dòmi, lè m leve m a pran l. M ba w garanti lè w leve ou p ap janm pran l. Paske Satan p ap kite w medite sur la parole de Dieu. Paske Satan konnen lè w medite nan sur la parole de Dieu, pawòl la vin fè rasin nan kè ou. Hey, li konnen. And the devil knows when you know. Listen to me. The devil knows when you know. But when you fake it, he knows when you fake it. pa itilize anyen ke la parole de Dieu. Il est écrit. Il est écrit. Il est écrit. Di Satan, il est écrit. E m pral di w yon bagay. Nan Apokalips, li di, nan gran gè ki gen pou rive, li di Jezi ap parèt avèk yon epe, l ap sèlman yon epe nan bouch li k ap devore nasyon yo. Tande byen. Epe ap devore nasyon yo. Ou konn sa l di? San ap moute nan yon nivo de 3 a 4 pye. San, tande, ou nan avè m? San ap moute nan yon nivo de 3 a 4 pye. Epi, l ap koule nan yon distans anviwon 120 miles. Ooh! 120 miles. Epi de 3 a 4 pye, epi san ap koule. Li se yon epe k ap sot nan bouch li. Se pa yon epe fizik. Se pawòl la. Yon sèl pawòl l ap pwononse, epi l aneyantye. Sa pi pwisan pase tout bonm atomik. Men se pawòl la. Poukisa Jezi ap di pawòl la avèk la plen de fwa? Beni li epi fè dega. E sa fè w li nan Mak chapitre 11, vèsè 23, 24. Jezi di mesye yo, nou sèlman pale yon pye figye, lè pye figye a mouri, men sa pa anyen ditou. Si w met fwa nan pawòl la, ou ka fè menm dega a tou. It's not a big deal. Just combine your faith with the word. Les enfants d'Israël, malerezman, yo pa t konbine fwa yo ak pawòl la yo tande a. E sesi, li travay nan tout domèn. Nan tout domèn. Domèn espirityèl li travay. Nan domèn finansye li travay. Nan tout domèn l ap travay. Ou malad nan kò w, hey, pawòl la, ou bezwen konn pawòl la sèlman. Hey, ok, hold on, ok, let's slow down. M di w Jezi sa l fè? He quoted only the word. Kote l jwenn li? Sa k te ekri deja. Ansyen Testaman, sa k te ekri deja. Poukisa se li menm li fè sitasyon? Se paske l konn pawòl la gen menm pwisans sèlman l bezwen mete fwa l avè l. Epi l fè dega. Men mentnan, se menm pawòl sa m ni mwen ni ou nou gen nan men nou. Sèlman, konbine fwa nou a pawòl la, yon pawòl plèn de fwa ka fè gwo dega. Konbyen moun ki konn panse Bondye gen favoritism? Bondye gen pasyalite? E m ba w garanti, pa di m ou pa konn panse sa. Pa di m ou pa konn panse sa. M te konn panse sa tou. M te konn panse sa. Ondirè Bondye gen moun li favorize sou yon lòt. Ondirè Bondye gen favoritism. Ondirè Bondye gen pasyalite. Ondirè Bondye gen moun li anvi fè yon bagay pou li men sa l neglije w. Non, li pa konsa vre. E m pa di w, pandan m ap pale avè w la, gen des hommes de Dieu m konnen. Des hommes de Dieu ke m konnen, non sèlman ki chaje, ranpli ak la puissance de Dieu, men ki gen lajan jous nan dan. Amen. Ooh, mama, ou mande men m pa pitit mwen, m genlè se bofis mwen oubyen bèlfi mwen ye. E se sa k fè, nou itilize menm langaj nou anplwaye dans le monde. Wi, Bondye konn bay, men l pa konn separe. E pa vre, Bondye konn bay, li konn separe. Se ou pa pran. Amen. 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 Ou konprann? Nou di, wi, ou pa konn tande pa sa, men ou di, oh, oh, isi yo di konsa, life is unfair. Life is unfair. Sa vle di sa genyen, gade tout sa l genyen, mwen m pa gen menm. Paske se de sous ke w ka byen, ou ka jwenn lajan ladan. De sous li genyen. Satan pa kè pou nanm ou, l ap chaje w a richès. Tande byen, Satan pa kè pou nanm ou, l ap chaje w a richès. L ap ba w jet prive, l ap ba w mansion, l ap ba w lajan, l ap ba w dyaman, l ap ba w tout bagay pou nanm ou, o pri de nanm ou. O pri de nanm ou. Depi w dakò fè konpwomi sa a, all right, that's fine. L ap ba ou. Men si w pa vle fè l, ou menm ou kretyen, gon sèl bagay pou w fè pou genyen l. Pran la parole de Dieu, konbine fwa w avè l pou tout bagay mache byen. Amen. Amen. E dènyèman m te di yon bagay pandan m ap fè yon etid biblik, m di ke m ap egzèse fwa mwen pou m kwè nenpòt sa moun di. Amen. Ou di mwen sot Single Island, li mache sou lamè al vin nan West Palm Beach, m ap bat pou m kwè l, menm si m konn se manti w ap pran. Se pou pa ban manti, m ap bat pou m kwè l. Ou konn poukisa? Pou lè Bondye pale pou m kwè l fasilman. Amen. Paske se de bagay. Ou pa ka fokis sou de bagay an menm tan. Bondye kreye lòm konsa menm. Ou pa ka fokis sou de bagay an menm tan. Impossible. Pou fokis sou de bagay an menm tan. Non, li pa posib. Mentnan, si m train lespri mwen pou m kwè, ok, ou ban m manti, sa se koze pa w. M kwè. Lè Bondye pale tou, l vin rapid pou m pran. E si m ap bat pou, oh, m ap bat pou m konn si se manti ou ban mwen. Lè Bondye pale tou, m ap bat pou m. Ou wè sa m vle di? Ou wè sa m vle di? Se sa fè nan Ebre 11 vèsè 6 li di, Sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Ou pa ka fè Bondye plezi san lafwa. Èske w konn Bondye ta kontan pou w wè m gen jet prive, m ret nan mansion, m ap woule Rolls Royce? Bondye t ap kontan sa. Ou di, pastè, ou kwè sa? Ou kwè sa? Oh yeah, oh yeah. Paske avan l te kreye m, li te kreye tout bagay sa yo avan. Amen. Amen. Ou mande, men poukisa se nèg ki ret nan Palm Beach la gen yo pa menm konn Bondye? M byen kontan pou Palm Beach la. M di w se de sous, ou ka fè enjistis sosyal, enjistis sosyal la kote ou moute sou epòl lòt moun pou w ka moute pi wo pou w wè pi wo. Se sa yo rele enjistis sosyal. M moute sou tèt ou mwen pou m ka wè pi wo. M pa kè si m peze 200 liv, ou menm se 150 ou peze, men m moute sou tèt ou pou m ka wè pi wo. M peze w pou m wè pi wo. Enjistis sosyal. Donk, gen anpil nèg gen kòb se konsa. Oubyen nèg la, se konpwomi l fè avèk Satan ledyab. Li rich. Alright. Men mentnan, Bondye li menm li pa konsa. Bondye sèlman, li te kreye tout bagay pou ou, kounye a l bezwen, li ba w pawòl la. Hey, depi w gen pawòl de, la parole de Dieu nan men w, sa sifi. La parole de Dieu. Ou malad nan kò w, enben m konnen pawòl la di, Par les meurtrissures de Jésus, je suis guéri. Pyè menm, lè Pyè ekri nan Nouvo Testaman, Pyè di, Par les meurtrissures de Jésus, nous avons été guéris. Si m te geri nan le pase, m geri toujou. Right? Si m te geri nan le pase, m geri toujou. Men mentnan, kounye a, kisa m dwe fè? Men, oh, oh, e doktè a di, ou gon kansè, li rive nan stage 4 oubyen stage 3, ou di, ooh. E sa doktè a di. Pa vre? Sa doktè a di. Men, si w konnen kisa la parole de Dieu di, antanke kretyen, si w konn kisa la parole de Dieu di, kounye a pawòl sa Bondye di a, ou konbine l avèk fwa ou, pa sèlman di nan bouch ou, paske m pral di w, ou di, oh wi, m di l wi, men l pa travay pou mwen. Ou di l vre, men w pa kwè nan li. Li sot nan bouch ou, li nan tèt ou, sot nan bouch ou. Paske gen diferans wi, li nan tèt ou, ou fè sot nan bouch ou. Men m ba w garanti, depi se nan kè w li soti, li pa ka pa fè dega. Li pa ka pa fè dega. Egzanp m toujou pran, m ba w garanti, si m pran yon wòch la, m pran Clyde, m di m vire do m di frape m a wòch la. Frape m ak tout fòs ou a wòch la. Misye frape m nan do a wòch la, li ka fè m mal, men sepandan, li p ap tiye m. Right? Men, si m pran Ari, menm wòch la, menm wòch la, pa yon lòt, menm nan, menm nan. M pran Ari, m di Ari, ak tout fòs ou, frape m a wòch la. Madanm mwen rele 911 avan misye frape. Èske w fè diferans lan? Men se menm wòch la. Menm wòch la. Kounye a, kote diferans lan ye? Hein? De fòs diferan. De fòs diferan. Se konsa li pou la parole de Dieu. Amen. Amen. Ou itilize la parole de Dieu, wi, mwen, m konnen l nan Bib la, m konnen Bondye di l, men doktè a di. Wi, m li l nan Bib la, m konnen, men sa nan bank la, men sa yo te di. Wi, m tande l, wi, men sa avoka a di. You are done, you are through. Men menm pawòl la, menm pawòl la, ou di wi, e Bondye pouvwa a tou mè bezwen, selon sa richès avèk glwa an Jezikri. Amèn. Ou resite tankou timoun lekòl. Men sepandan li pa sot nan, li pa sot anndan w, li sot nan tèt. Se diferans lan sa. Donk, on homme de Dieu ki plen de puissance de la parole de Dieu, ki itilize la parole de Dieu, m ba w garanti, m ap repete sa ankò, menm lè l te sot nan bouch Bondye a, menm jan l te kreye linivè, li ka fè dega tou. Amen. Lòt bagay ke w bezwen konnen, puisque l'univers a été créé, a été formé par la parole de Dieu, tout sa Bondye te, tout sa te kreye par la parole, lè yo tande pawòl plèn de fwa, yo bay repons a sa. Amen. Right? Amen. Ou konn nati lè w ka pale, nati la tande. Ou konn ou ka pale. Hey, ou konn ou ka pale. Menm jan Jezi te pale a, on pyebwa ka tande w. Amen. Amen. Ou konn ou ka pale, lanmè a tande jan w pale, paske li te tande Jezi, li ka tande w. Amen. Pye fig la te tande Jezi, li te obeyi, li di, bon, m tiye w, ou p ap bay fwi ankò, epi se fini. Men ki diferans ki genyen ant sa k sot nan bouch ou a ak sa k sot nan bouch Jezi a? Ou repete l 26 fwa, anyen pa janm mache, ou di, bon, that's it. I give up. Poukisa se yon sèl fwa? Jezi pa pase moute desann bò pye fig la di, m modi w, m modi w, met ajenou bò kote w, mwen ap modi w. Non, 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 yon sèl fwa. Jamais plus. Pa gen moun k ap manje nan fwi. Lanmè a move, li pa koupe l. Silans, silans, silans. Non. Tais-toi. Epi lanmè a piti. Fò l vote, fò l vote, fò l vote. Van sot pou tchwe Jezi menm. Ak tout disip yo. Fò l vote, vote, vote. Mesye yo pè. Ou konn sa Jezi repwoche yo? Mesye, n ap goumen ak kò nou konsa pou van. Kote fwa nou? Wè, kote fwa nou? Epi sèlman l pale. Calmez-vous. Epi van diminye, li diminye, epi li kanpe konplètman. Ou konn nan Matye chapitre 8 sa k etonan? Lè nèg yo wè bagay sa pase, epi tout nèg yo je yo vin bi, epi yo rete, kè yo ap bat fò, epi yo poze tèt yo kesyon, Oh, qui est celui-ci à qui obéissent même le vent et la mer? Who is this guy? Even the sea and the wind obey him. Who is this guy? Ou konn se sa Bondye ta vle yo di de nou tou. Oh, ki moun madanm sa ye? Oh, ki moun mesye sa ye? Nou se yon nèg ki sot nan yon lòt planèt. Right? Donk, diferans lan se ke Jezi pwononse parabòl se yon pòtrè de fwa. Li pa doute yon segonn. E sa fè nan Mak chapitre 11, li di, hey, si w di a figye a, menm sa m sot di a, si w pale avè l, ou di figye sa a, derasine w, al jete w nan lanmè. Li di, e, l ap tande w. Men se si w pa doute ki bò? Nan kè w. Woww! Si w pa doute ki bò? Nan kè w. Epi depi w pa doute nan kè w, sa w di a, w ap wè l akonpli. Men ou menm kisa, kote w di pawòl la, li sot nan tèt ou, men pa gen anyen avwa nan kè w, e lè w fè fos wout. Amen. Jezi. Tout pawòl ka pote fwi. Tout pawòl ka fè dega, swa pozitivman oubyen negativman. Pozitivman oubyen negativman. Amen. Amen. Konbine fwa w, combine your faith with the word. Combine your faith with the word. What is it you have been praying for? What is it you want God to do for you? What is it? Ou sèlman bezwen al nan sous la, ou wè sa Bondye di de li, e ou menm pwononse la bouch ou. Ou al nan sous la ou wè l, epi ou pwononse. Men, se plèn de fwa. An nenpòt sitiyasyon ou ye, pawòl nan bouch ou ka chanje li. Pa nan bouch Bondye, nan bouch pa w. Pawòl nan bouch ou ka chanje li. Nenpòt sikonstans ke w twouve w, pawòl nan bouch ou ka chanje li. Nenpòt maladi ou gen nan kò ou, pawòl nan bouch ou ka chanje sa. Nenpòt pwoblèm ou gen o nivo de mind ou. E isi se yon pwoblèm bagay ki ba moun anpil pwoblèm nan tèt wi isi. Twòp presyon. Men pawòl nan bouch ou ka chanje sa. Ou kwè se vre pastè, ou kwè sa w di a se vre? Yes, se vre. Paske tout sa ki te kreye pa lapawòl, li bay repons a lapawòl. Nan Ebre chapitre 4 vèsè 12, lapawòl de Dye di, pawòl la se tankou se yon epe a double tranchant. Ou epe a doub tranchan. Men si se epe a doub tranchan, ou gen kansè nan kò w, li ka koupe kansè a. Men fò se yon pawòl plen de fwa. Amen. Amen. Ou janm wè Jezi ap diskite ak demon lè l rankontre yo? Non. Non, li pa diskite avè l. Tais-toi, sors de cet homme. Epi pitit la se tousuit. Tousuit. Pa gen diskisyon posib. Men poukisa? Se yon pawòl plèn de fwa ke l pwononse. Amen. E mwen m di w, si w fè menm bagay, m fè menm bagay, l ap jwenn menm rezilta. Amen. L ap jwenn yon rezilta diferan. Amen. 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 Sans la foi, il est impossible d'être agréable à Dieu. Il est impossible. Donk nati la ap reponn a pawòl ou lè w pale. Sikonstans, sikonstans, sikonstans ap reponn. Emosyon w ap reponn a pawòl la lè w pale. Emosyon pa w menm ap reponn lè w pale. Lamè ap reponn lè w pale. Si gen van k ap soufle w pale, van ka reponn lè w pale. Li ka tande. Men se pa yon pawòl ki sot nan tèt. Se yon pawòl plèn de fwa. Amen. Ou bezwen reyisi nan lavi, ou kapab. Ou kapab, m ba w garanti ou kapab. Ou bezwen reyisi, sa yo rele reyisi, ou kapab. Reyisi pou moun wè w reyisi, pou moun di a yo wè w reyisi, ou kapab. Men w konn kilè sa ap rive? Lè w sispann pwononse movèz pawòl, kounye a w pran pawòl ki nan Bib sa devan w lan, w ap pwononse l sou vi w. E lè sa l ap rive. Paske la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. La bénédiction et la malédiction sont au pouvoir de la langue. La richesse et la pauvreté sont au pouvoir de la langue. La joie également et la tristesse sont au pouvoir de la langue. You can take yourself happy. You can talk yourself sad. Pawòl k ap sot nan bouch ou ka vin fè w, ou desann ou down. Pawòl k ap sot nan bouch ou ka vin fè w, ou kontan. Paske la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Amen. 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 Nou pral fini. Ebre, chapitre 13, vèsè 5. Paske ou bezwen konn pawòl la sèlman epi pwononse l avèk fwa. Pa doute de li. Sa Bondye di a, se sa l ye. Pran Bondye o mo. Bondye, ou di nan pawòl ou. Oh, w al devan Bondye, ou di, ou di nan pawòl ou. Ou panse Bondye pa di non, m pa t di sa? Ou di, ou di nan pawòl ou. Ebre chapitre 13, vèsè 5. Nou li, nou li l pou mwen? Hebrews chapter 13, verse 5. Kisa l di? Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Ok, te mwen mete avan. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Allez, va. Contentez-vous de ce que vous avez. Contentez-vous de ce que vous avez. Car Dieu lui-même a dit. Car Dieu lui-même, oh, ouais, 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 ouais. Car Dieu lui-même a dit dans le passé. Oui, oui. Dieu a dit dans le passé. Non, non. Non, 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 ouais, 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 ouais. Dieu a dit. Bondye te di se dans le passé. Dans le passé. Dans le passé. Se Bondye di dans le passé. Kisa l te di? Je ne te laisserai Je ne te laisserai point. Je ne t'abandonnerai point. Oh. Now, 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 now. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Amen. Contentez-vous de ce que vous avez. Amen. Lè bagay yo prale mal, pa kòmanse tranble, di bon m fini nan lavi. Sa demen ap pot pou mwen? Kòman m ap fè voye timoun nan kolèj? Kote m ap jwenn pou m rete? Sa m ap manje demen? Ki rad m ap met sou mwen? Car Dieu lui-même a dit. Amen. Se pa Dieu dirait ou Dieu dit, men Dieu lui-même a dit. Li di depi dans le passé. M pa bezwen konn si sa gen 50 000 an depi l te di. M pa bezwen konn si sa gen 60 000 an depi l te di. Men Dieu lui-même a dit. Kisa l di? Je ne te délaisserai point. Je ne t'abandonnerai. Epi bon, sou sa, epi kisa l di? Li next verse la. C'est donc avec assurance. C'est donc avec assurance. Se pa avèk dout. Se pa avèk dout. Se pa avèk dout. C'est donc avec assurance sur quoi? Sur la parole de Dieu. Parce que Dieu lui-même a Amen. Ka Dieu lui-même a dit, kisa? Je ne te délaisserai point. Ou konn kisa? Se pawòl Bondye a l ap repete. Ok, li l ankò, li l ankò, li l ankò. Li l ankò. Ou menm pran tan w pou li. Slowly, but understand what you are reading. Ale, one, two, three, go. Ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Contentez-vous de ce que vous avez. Poukisa pa, wait, wait. Poukisa pou kontante ou pa bezwen al fè eksè, ou pa bezwen al fè tranzaksyon, ou pa bezwen al fè konpwomi an? Paske Dieu lui-même a dit. Amen. Wait, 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 wait. Sa gen nan moun nan, kenbe l. Epi viv happy. Amen. No stress. Amen. Paske gen pwovizyon fèt deja. Car Dieu lui-même a dit. Sa fè sans, pa vre? Car Dieu lui-même a dit, kisa l di a? Je ne te laisserai point. Je ne t'abandonnerai. Ou di pawòl sa l te di lontan, se pa pou mwen. Pawòl Bondye a pa janm fayi, li pa janm fini. Oh, le Seigneur est mon aide, se sa? Oh, le Seigneur est, oh, epi nou pa di l pou mwen. Le Seigneur est mon aide. Je ne craindrai rien. M p ap strese. Ouh, le Seigneur est mon aide. Se le Seigneur èd mwen. Poukisa l èd mwen? Paske l te di m deja, ou pa bezwen fatige w. Wè? M p ap janm kite w. M p ap janm. Konbyen fwa w plenyen? Gen nan mwen ki di Bondye gen lè w kite. Bondye gen lè w bliye m. Kisa m fè m ap peye? Sa fè w ap peye fwa w pa gen. Se osi senp ke sa. Gade, si w li Labib, li enteresan pou li Labib. Li enteresan pou li Labib. Car Dieu lui-même a dit. E nou tout konnen le passé composé a rapport au présent. The past participle has a connection to the present. Bondye di l dans le passé, paske pawòl Bondye a etènèl, se lespri li ye. Ou sèlman bezwen fè fwa ladan l ou kenbe l. Wè, ou fè fwa ladan l, sa l di a, ou pran l. Ou pran l. E sa fè m di w, Bondye pa gen favoritism, Bondye pa gen pitit prefere, men Bondye, hey, fwa moun pran bagay nan men Bondye. Se fwa w ki pran. E sa fè tout sa Bondye, Jezi fè pandan ministè li a, li di, Oh, ma fille, ta foi t'a sauvée. Qu'il te soit fait selon ta foi. Se pa se sa? Se sa? Ma fille, ta foi, se pa mwen ki geri w, se pa mwen ki geri w. Ta foi t'a guéri. Oh, ou di, oh, oh, ou di m pa bezwen ale menm, di yon mo, sèvitè a geri, enben, qu'il te soit fait selon. Se sa, right? Amen. Sèlman mele fwa ou, konbine fwa ou ak pawòl la. Ou pa bezwen tande lòt bri k ap fèt otou de ou. Amen. Amen. 2 Korentyen 5 vèsè 7 di, nous marchons par la foi et non par la vue et non par nos sens. Se pa sa m wè, sa m tande, sa yo di, sa news media di, sa gouvènman an di, who cares? Nous marchons par la foi. E mwen nou bagay, hey, m ba nou. Marche par la foi, li pa fasil, men nice, li bon. Si w abitye avè l, ou pa vle viv lòt jan. E pa vre non? Li pa fasil pou kòmanse. Men lè w kòmanse l, hey, m ba nou li bon. Amen. Amen. Dèfwa moun di w, oh careless, you're careless. Non, pa careless. Men ou konn kote w kanpe, kouman w repoze w sou li. Bon, gen de bagay. Yonn nan bagay m di w ki pa janm fatige m, m gen 4 pitit, pa vre? M gen 4 pitit. Yonn nan bagay ki pa janm fatige m, ni m pa janm dòmi fè sousi de sa. Ou mande, kote m ap jwenn kòb pou y al nan kolèj? Ou di ou fou? Non, m pa fou. Men gen de k ale deja, men gen youn ki pral ane sa, gon lòt ti piti k ap ba w anpil tan anvan l ale. E tout prale. Alelouya! E si w wè cheve m blan, se pa sa k fè l blan. Se pa laj non plis, ou wè se jèn jan m ye. Gen moun ki pi young pase m ki pa gen yon grenn nwa. Donk mentnan, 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 swiv mwen byen, swiv mwen byen. Depi w, hey, depi w repoze sou la parole de Dieu, m ba w garanti w ap amelyore vi w. Menm sante w ap amelyore. Paske gen bagay ki afekte sante w. Ou konnen 90 pousan moun k ap monte desann lopital depanse anpil lajan, lè yo tcheke yo pa malad vre. Le psychique agit sur le physique. Sa k ap pase nan tèt ou a li fè yon reyaksyon sou kò w. E sa fè yo rele maladi yo psikosomatik. Maladi o nivo de nanm ou, lestomak, epi ki aji sou fizik la. Epi w tande moun nan malad, malad tankou se yon chen, li menm mouri menm. E pou l pa malad vre. Men si w konbine fwa avèk la parole de Dieu, m pral di w moun ki ka pi kontan, ki gen plis jwa, se moun ki gen lafwa. Amen. Ay, nou konnen pa sou do, pa sou do. Amen. Oh, mwen menm, ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Nou konnen lajan se yon fòs ke li ye. Nou konnen lajan se yon pwisans ke li ye. Nèg ki gen lajan fè dwèt yo sèlman, epi yo fè dwèt la, epi lwa a egzèse. Yo egzekite lwa l pase a. Men, ne vous livrez pas à l'amour de l'argent. Contentez-vous de ce que vous avez. Pa gade pa moun nan, pa gade, paske gen pwovizyon fèt pou ou deja. Amen. Amen. Car le Seigneur lui-même, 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 car le Seigneur lui-même a dit, je ne te laisserai point. Je ne t'abandonnerai point. Kòman ki kwè Bondye ka abandone? Non, Bondye p ap janm abandone w, non. Ou konn sa la parole de Dieu di? Bondye, pou Bondye rasire Izrayèl, m p ap janm abandone w. Li poze Izrayèl kesyon, li di, èske yon manman ki fèk nouris ka bliye pitit li? Waw! Bèl kesyon sa osi. Èske yon manman nouris ka bliye pitit li? Paske gen de bagay ki ka fè manman sonje. Vwa pitit la k ap kriye oubyen lè sen an rèd. Oh, li sonje pitit la. Letènèl kontinye pou l di ankò, gade, m ekri non w nan pla men m, m pa ka bliye w. Ou se prinèl zye mwen. Ou konn si w repoze sou pawòl sa yo, m ba w garanti. W ap look good, smell good, and smile good. Gade, look good, smell good, and smile good. Amen. Amen. Mèsi Jezi. Une parole pleine de foi. Une parole pleine de foi. Amen. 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 Ou bezwen konn pawòl la pou w konfese pawòl la sou vi w. Konfese la parole de Dieu sou vi w. M pa bezwen konn kòman sitiyasyon w lan look like. Alright? M pa bezwen konn konbyen tan l la, men sa pou w fè, konfese la parole de Dieu sou vi w. Konfese l sou vi pitit ou. Konfese l sou maryaj, biznis ou. Konfese l kèlkeswa sa moun te di. Dayè, tant ou an k ap ba w di w la, la parole de Dieu pi pwisan pase sa tant ou an di a. Sa tonton nan vle pou sot pou pa janm anyen an, la parole de Dieu pi pwisan pase sa. Sa moun nan di w tande l ou konnen, men konfese la parole de Dieu. Epi pou wè si sa p ap chanje. Men sa ayisyen ye. M konnen yo konn modi moun. M konnen yo ka di moun p ap janm anyen. M konnen yo konn detounen moun. Men si w konn la parole de Dieu w ap genyen. Amen. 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 An nou kanpe. Voilà Jésus. Merci Seigneur. An nou kanpe. Merci Jésus. Donk nenpòt sitiyasyon, itilize la parole de Dieu. Amen. Nenpòt sitiyasyon. Amen. C'est l'épée de l'esprit. Yes. L'épée de l'esprit. Itilize la parole de Dieu. Amen. E pa janm, menm si w bliye tout sa m di, pa janm bliye sa. Amen. Lè w gen yon pawòl plen de fwa w mete l deyò, se tankou l te sot nan bouch Bondye menm. Amen. Wi, l ap travay. Amen. Voilà Jésus. Voilà Jésus. L ap travay, l ap travay, l ap travay. Èske w konfese sa kòm vèsè pa w? Pa Dieu lui-même a dit. Dieu lui-même. Li menm menm ki di. Moun ki te kreye w la, li menm menm ki di. Moun ki te mete w sou tè a. Ou panse se manman w ak papa w ki mete w? No way. Non, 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 non. Manman w se kanal Bondye pase pou l mete w, men se pa, non, non, non. Car Dieu lui-même a dit. Je ne te délaisserai. Je ne t'abandonnerai. C'est donc avec assurance. Se pa avèk dout, c'est donc avec assurance. Nous pouvons dire, le Seigneur est mon aide. Le Seigneur. Ou si m gen Bondye kòm èd mwen, ou panse m bezwen Obama kòm èd mwen? Ou panse m bezwen Obama kòm èd mwen? An nou serye, m pa bezwen Obama kòm èd si Bondye se èd mwen. M pa bezwen pèsonn. Amen. Senyè, nou rann aksyon de gras a nou maten an. E nou selebre pou pawòl ou. Mèsi, Senyè, paske pawòl la mèt te pale dan letènite rekile. Jezi. Dan letènite avanse, l ap gen menm efè a. Ou fè nou konnen se konbinezon sa sèlman pou nou fè. Konbine l ak fwa nou. E nou ka grandi, n ap grandi sosyalman, n ap grandi entèlektyèlman, n ap grandi espirityèlman, n ap grandi ekonomikman, n ap grandi. Jezi, Jezi. Kwasans espirityèl nou ap fè byen. Paske. pou sa. Amen. Jésus. Ede nou mache avèk tèt nou byen wo. Nou p ap bese tèt devan pyès sitiyasyon, devan Satan, devan pyès demon de lanfè, devan anyen ditou, paske nou gen lapawòl de Dye nan kè nou e nou fè l soti nan bouch nou. Mèsi Senyè. Ede n a fè konfesyon pawòl ou avèk asirans, avèk hardiyès. Jezi. Konfese pawòl la. Konfese pawòl la avèk hardiyès. Nou pa bezwen konn kòman sitiyasyon an parèt grimasan otou de nou. Nou pa bezwen konn kòman van an soufle fò. Nou pa bezwen konn kòman fènwa a pwès. Nou pa bezwen konn kòman sa k ap rive, loraj k ap rive. Yon sèl bagay, n ap konfese pawòl ou. Se pawòl la menm n ap konfese pou fè van fè silans. Se pawòl la menm n ap konfese pou fè limyè la parèt. Se pawòl la n ap konfese menm pou fè lanmè a sispann fè bri. Se pawòl la n ap konfese menm, Senyè, pou fè wòch la k ap souke anba pye nou an sispann souke, pou nou kanpe fèm. Nou egzalte w maten an, nou selebre w. E nou priye ke chak moun k ap tande vibrasyon vwa m maten an, ou ba yo yon piki. Pa kite pawòl sa pase sou tèt yo. Se pa kite pawòl sa pase sou tèt yo, men ke pawòl la anrasine nan kè yo. Yo te bezwen yon sèl fwa. Yo te ka pwononse l yon sèl fwa. Men piske fwa yo fèb, yo pwononse l 1000 fwa. Men 90, 998, 19 fwa, se an ven. Men yon sèl fwa, beng, li travay. Une parole pleine de foi. Se gras nou reklame maten an. Ede nou mache par la foi et non par nos sens. Nou sèlman bezwen mouv pa sa nou konn pawòl ou di. Nou pa mouv pa sa sikonstans di. Nou pa mouv pa sa nou tande. Nou pa mouv pa sa nou wè. Nou pa mouv pa sa nou santi. Nou pa mouv pa anyen dòt ke sa nou konnen pawòl la di. E konsa nou va mennen yon vi erez. Mèsi, mil mèsi Senyè. Alelouya. Mèsi Senyè. Amen. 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 Did you get it? Yes. Amen. Amen. Yes. Did it go through you? Yes. Amen. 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 Mèsi Senyè. Alléluia. Donk avni w asire. Merci. Fiti w asire. Fiti pitit ou asire. Fiti biznis ou asire. Lòt moun ap fè l nan biznis, men se pa ou. Au nom de Jésus. Yes. Lòt moun ap fè l nan lavi, men se pa ou. Nom de Jésus. Akoz de pawòl sa ou tande maten. Amen. Donk ke le Seigneur bénisse abondamment. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse, que le Seigneur protège ou. Que le Seigneur pèmèt ou grandi spirituellement jour après jour après jour. Men rete nan pawòl la. Que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite jour et nuit pour agir fidèlement selon tout ce qui est écrit. Et c'est alors que tu auras du succès dans tes entreprises. C'est alors que tu réussiras. E ou pa ka pa reyisi nan lavi. Ou pa ka pa reyisi nan lavi. Ou pa ka pa, ou beni deja. Ou pa ka pa reyisi. Amen. Donk ke le Seigneur bénisse abondamment. Bon dimanche. Amen. Merci Seigneur. Gloire à Dieu.